Yeah, I need to go on YouTube. Al tande mizik Zile yo, al gade videyo Zile yo, ok? Cheri a peye sou mwen. Lè n ap mete w nan djaz la, wi. 14 mars. Misye cho aswè, wi, what happened? 14 mars, n ap Kòmye Plaj. 15 mars, n ap Fò Libète. Le 21, n ap Orlando avèk RG Band. 2 djaz k ap mennen yo. Ap jwe Orlando le 21 mars. Le 28 mars, n ap jwe Festival Madan Gougous. Apre avril, le 4 avril, n ap West Palm Beach. Le 28 mars, n ap jwe 2 kote. N ap jwe yon fèt prive epi n ap jwe Madan Gougous. Fò m di nou ke Zile se band k ap mennen an, se Paris. Je vais en Europe. Je serai à Paris le 5 avril. Du 5 au 13, je serai en Europe. Et après, j'ai une tournée médiatique. Et puis après, j'ai un concert le 11 avril avec le groupe Tabou Combo et puis Anthony Drou. Allez chercher vos billets, guys, parce que je serai à Paris le 11 avril. Zile, pour la première fois à Paris le 11 avril. Epi n ap retounen isit, n ap jwe anpil lòt kote. Mezanmi, yon djaz pa kab jwe byen konsa pou n pa vin gade. Pa kite se di y ap di nou. Pa kite se entènèt. Le 14 mars, ce mardi 14 mars, le 14 mars, à redire, à redire et redire, le 14 mars, ce mardi 14 mars, Zile, non, ce samedi, bien, merci chérie. Ce samedi 14 mars, Zile ap nan Kòmye Plaj nan Okap. Please, al pran tikè w kounye an, paske ce samedi, paske bò plaj la, nan lanmè a, nou pral danse Zile, an bikini, medam yo mete bikini sou nou, pou n vin montre mesye yo se fanm nan Nò ki anfòm. Ok? Kanada se pou byento. Merci mon amour. Guys, je vais pas rester non trop long. Je vais pas rester trop long avec vous. Je voudrais juste vous dire que on a un petit rendez-vous ce samedi 14 mars, Cormier Plage, 15 mars, Fort Liberté. Pou fèt Fort Liberté, se Zile k ap fè kick-off party an. Tout moun achte tikè nou vin danse Zile. Jakmèl an out. Kòm sanble yon prezidan cheri, lòt la di fiti prezidan nou an. Sa bèl. Vote Ani, si nou bezwen demen miyò, vote Ani. Lapè nan vant, lapè nan tèt, vote Ani. Timoun, I could never. M pa t ap janm ka, m pa t ap janm ka yon politisyen non. Paske m t ap tèlman griyen dan m lè m ap di bagay yo, t ap tou wè e blòf m ap bay. N ap vote Ani pou nou gen yon peyi ki gen yon konstitisyon tèt chaje, vote Ani, kote medam yo gen dwa pou yo gen 15 mari, mesye yo depi w gen 2 madanm w ap pran prizon avi. Vote Ani, se vote yon demen miyò. Vote Ani, se vote lakay pi bon. Vote Ani, se lasante pou medam yo, larichès pou medam yo. Gason vide lajan. Vote Ani depi se gason pa bay lajan tout pral nan prizon. Depi w vote Ani, ou se fanm, nou pral kanpe bò tab la. N ap vote paske tab la bezwen manje, n ap vote Ani. Depi w renmen lajan, ou se fanm, vote Ani. Nou tout ladann. N ap vote Ani, n ap vote Ani pou yon demen miyò. Pou yon demen kote medam yo kapab genyen 15 madanm. Ah non, 15 mari medam yo gen. 15 mari. Kote medam yo gen dwa 15 mari, mesye yo a yon sèl madanm. N ap vote Ani. Vote Ani pou lavi nou ka miyò. On papa k pa okipe pitit li, pèn de mò. Ala vakabon m t ap tiye mesye. Ou pa okipe pito, pèn de mò. Ou gen 2 ma, ou gen on madanm, on mennaj, prizon a vi. Chèz elektrik. Lè w fi, ou gon sèl mari, baton nan bouda w. Ou pa sipoze gon sèl mari. Ou sipoze gen 12 mari. 12. Vote Annie. Kisa n ta renmen ankò?